la jodi a pou nou enfòme laprès sou arete kominal ki sòti ki gen rapò a kolèk de dechè nan kapital la. Kounye a nou pare, nou fen prè. Nou gen 2 semèn ke nou kòmanse avèk yon eksperyans deja. Nou divize vil la an 9 blòk. 9 blòk sa yo, gen de blòk ki pi gwo ke lòt, nou gen 13 konpresif k ap travay sou yo. Sa m rele konpresif, se kamyon ki ka pran fatra, ki ka konprese l pou pran maksimòm fatra. 13 blòk sa yo, m pa ka di tout nan tèt mwen, nou divize l Pòtoprens an 9. Le mardi, le jeudi, le samedi, nou travay sou 7 blòk. E le mercredi, le vendredi, le dimanche, nou travay sou 2 lòt blòk ki fè 9. 2 lòt blòk sa yo, se sitou zòn Fontamara, Matisan, Bisantnè, e ki travay nan 2 jou sa yo. Men tout rès vil la travay mardi, jeudi, samedi. Nou gen 2 semèn n ap fè eksperyans lan. Jodi a jedi, nou envite tout moun itilize kamera tout medya k la yo ki pral tande nou. Kamyon yo ap pase nan zòn nou. Gen de zòn ki pa aksesib, kamyon yo twò gwo, yo pa ka rantre ladan yo, men yo gen yon klaksòn ki pwòp a yo menm. Depi w tande klaksòn nan, l ap kanpe, moun ap mennen fatra kankou labitid, kankou l kòmanse fèt deja, gen anpil moun ki kòmanse konprann. Nou mande popilasyon an, si nou ka wè kamyon k pral pase nan lari yo, dayè se sa, li gen 2 logo sou kamyon sa a. Premye a mande popilasyon an pou ede nou kenbe vil la pwòp. Epi answit, sou lòt bò a, nou pral wè ke gon lòt logo ki pale, an menm tan pandan n ap ranmase fatra, nou menm n ap eseye, nou gon patenarya avèk yon ONG, e an menm tan tou pou nou mande moun yo pou yo kontinye sèvi ak kapòt pou nou redwi o gran maksimòm, nou gon tan rekò pou nou bay pou nou eradike sida nan peyi a. Sa vle di, an menm tan ke n ap ranmase fatra, n ap tou fè, n ap pwofite edike e eseye pwoteje pèp la e popilasyon Pòtoprens lan maksimòm. Paske nou pa sèlman vle arete moun yo paske yo jete fatra, men nou pral itilize ajan anviwònman avèk ajan pwoteksyon sivil meri a ki pral kontinye fè swivi avèk moun yo pou di moun, pou montre moun yo kisa pou yo fè a fatra a, pou yo ka pèmèt yo pa oblije tonbe anba lalwa si yo pa konnen. Epi nou gen komisè Pòtoprens lan ki avè nou la tou ki pral ede nou kontrenn moun a respekte lwa sa a. Zòn Channmas la entèdi a kèlkeswa moun nan, wè m byen presize kèlkeswa moun nan, kote w travay pou leta, kote w senp sitwayen, kote w etranje, kote nenpòt kisa w te ye a, si gon moun ki jwenn ou ap jete fatra nan zòn sa yo, w ap tonbe anba lalwa.